Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa. M ap di w sa an verite Bondye 3 fwa m p ap asepte sa. M p ap pran nan konplo sa menm. Tande. Sa w pral fè? M pral di yon pastè. Ou tande? Sa w pral di pastè a? Kòman sa m pral di pastè a? Pase pou ou? Men kòman m pral kanpe devan moun legliz yo pou yo tande m gen kòm gwòs? Kòman w pral kanpe devan moun legliz yo? Ou eta moun legliz yo? Kisa? Bon wè, bon wè, ou konn grat bagay la pi di. M ap di pastè a mande m pou m retire men. Reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen, se lavi. Se lavi. Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse. Se lavi. Si mwen ta jwenn yon dezyèm chans. Mwen ansent la, m ap pote timoun 9 mwa, m ap fè Cheri, madanm nan pral mete m deyò si l konnen mwen gen Sa di sa avè madanm. Lakay madanm nan mwen rete, m pa travay si m pa gen papye non cheri, kòman m pral pale avè m non tanpri. M pa dakò deja. Randevou pou pran pral mwen mwen pastè. Men se lavi. E sa se istwa lavi. Gade kijan m ap soufri. Mwen santi m prèt pou m mouri. Sa w pral fè? M pral devan pastè. Ou tande? Sa w pral fè devan pastè a? Pa met ajenou m ba Bondye, m ba Bondye, pa fè m bagay konsa, leve, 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 leve. Yo pral ban m sanksyon nan legliz la, pa fè sa. Pastè pa konnen m te gen fanm gwòs. Bouch ou. Fèmen, non, non. Fèmen je, fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou, fèmen je. Fèmen je, m pa ka pran w, m fè w konfyans, pou legliz la avèk mwen. Pastè. Non, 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 ou vin pou kraze biznis mwen. Non, non, fèmen bouch ou. Ou vin pou kraze biznis mwen an. Pastè. Ou odasye, kòm odasye. Pastè. Odasye, w ap kraze, w ap kraze biznis mwen an. Vi m tankou on dezè. Santi ke m nan mizè. Lespri m plonje nan solitid. Pa t panse ke l t ap si difisil. Mwen chita tousèl. M ap jemi nan mizè. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen. Malgre mwen pa genyen yon lòt chimen, se lavi, se lavi. Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse. Se lavi. Si mwen. Mesye dam lasosyete mwen di n bonswa. Prete m zòrèy nou epi pran chèz fon ti chita. Sa k ap fè aktyalite n konnen se fanm kounya. Yo k fè e defè se yo k fè nèg tounen baka. Si nèg la renmen fanm lan l pa gen lajan pou l ba li. Li ka fè l pran lari pandan l konnen y ap vann tèt li.